Ebyen, ou pa konn pa m nan non. Anfòm? Nou fè konferans de près sa maten an nan objektif pou nou pale de sitiyasyon sekiritè peyi a, espesyalman nan zòn metwopolitèn. Nou konstate yon leve de boukliye dè diferan gang de la zòn metwopolitèn pou met panik nan diferan katye nan zòn metwopolitèn. Nou konstate o ba de la vil de Port-au-Prince, gang Vilaj de Dye atake anba lavil la. Y ap met presyon pou rantre nan vil Port-au-Prince. Nou konstate an menm tan, gang Gran Ravin atake popilasyon Kafou Fèy, mete panik. Nou konstate an menm tan, gang Tòsèl atake Taba, atake popilasyon Tòsèl, Vivi Mitchell, ap met presyon pou antre Vivi Mitchell. Nou konstate an menm tan, gang Dimilso atake Vedèt, atake wout ki mennen sou Mòn Kabrit. Nou konstate an menm tan, gang Kanaran atake katye Lilavwa, atake popilasyon Jerizalèm, Koray Sestès. An menm tan. Nou konstate fè sa yo e rapidman wo kòmandman lapolis la mobilize diferant inite anndan lapolis la pou kontrekare bandi yo. E mobilizasyon sa a pèmèt ke nou reyalize dè operasyon an plizyè pwen e an menm tan kont bandi yo. Sa pèmèt ke o nivo Tòsèl, Taba, Kwadèboukè, operasyon ap kontinye e anpeche ke bandi yo avanse sou rès espas yo. Nan moman ke n ap pale a, lapolis ap goumen prèske tout kote nan zòn metwopolitèn nan. O nivo Taba, Tòsèl, operasyon ap kontinye pou pèmèt ke popilasyon an nan zòn nan kapab fonksyone, pèmèt ke misyon diplomatik yo ki nan zòn nan avèk antrepriz ki nan zòn nan kapab fonksyone e gradyèlman rekipere espas okipe pa bandi yo pou n ka pèmèt ke popilasyon an retounen lakay li pwogresivman. Kafoufèy, 17 out, gang Gran Ravin atake popilasyon Kafoufèy la. Yo ensandye mezon, yo piye e yo kreye yon gwo panik jeneral nan Kafoufèy e okazyone deplasman popilasyon an. Plizyè inite espesyalize deplwaye nan Kafoufèy. E depi jou sa a, operasyon yo ap kontinye, konba yo ap kontinye chak jou. Lajounen tankou lannwit, n ap goumen. E nou kapab anonse popilasyon an ke gen sèten abri ke bandi yo te okipe, espas ke yo te okipe, gen yon pati ke lapolis rekipere. E okou operasyon sa yo, gen plizyè bandi, malerezman, ki tonbe mòtèlman, ki blese mòtèlman. Gen zam ki sezi e gen motosiklèt e ot ki sezi. Gras a vayan polisye nou yo, gras a yon mobilizasyon popilasyon an, kot a kot avèk lapolis la nan batay Kafoufèy la, nou rive genyen de rezilta. E pwogresivman, n ap pran espas pou pèmèt ke popilasyon an pwogresivman retounen lakay li. Nou pwofite de espas sa a pou nou felisite polisye nou yo ki chak jou nan lari a ap travay, ap riske vi yo pou reponn a obligasyon konstitisyonèl ke yo genyen pou pwoteje popilasyon an, k ap fè gwo sakrifis. N ap felisite popilasyon an ki sipòte lapolis la e nou ankouraje plis moun ankò sipòte lapolis la pa rapò a sakrifis ke polis yo ap fè. E fè yon apèl a sèten moun ki gen tandans a minimize lapolis la, ki gen tandans a destabilize lapolis la. Sèl fòs ke nou genyen sou teren an k ap goumen pou anpeche yon kawo nan peyi a. Donk, nou raple yo a la rezon. Olye ke yo choute sou polisye yo, krache sou polisye yo, men ann ankouraje yo pou sakrifis ke y ap fè chak jou nan lari a pou pwoteje nou, pou nou ka monte desann anndan vil la, anndan vil yo. Nou toujou ap ankouraje nan nivo kòmandman an, nan nivo lapolis la, yon maryaj polis-popilasyon. Ankouraje yon bòn relasyon ant popilasyon an avèk lapolis. Nou toujou di ke li enpòtan pou ke nou genyen yon maryaj pou nou mache kot a kot a popilasyon an. Sepandan, gen de règ, gen de prensip an matyè de sekirite nou dwe respekte. Se pou m vini sou ensidan malere, dram malere ki rive o nivo Kanaran. N ap enfòme popilasyon an, genyen yon gwoup de moun, yon gwoup de fidèl ki, de manyè spontane, òganize yon manifestasyon ki genyen nan tèt yo yon sèten pastè Mako. E foul moun sa yo te akonpanye de moun ki ame, de fizi daso. E yo te gen inifòm vè oliv sou yo. Foul sa a te detèmine paske pastè yo te di ke yo fè, yo priye pou yo, yo met bagay sou yo, donk yo p ap pran bal. E te gen yon kwayans nan mitan foul sa a, te gen yon detèminasyon nan mitan foul sa a. Yon fwa ke kòmandman lapolis la te enfòme de manifestasyon spontane sa a, enstriksyon fòmèl te pase a kòmandan de jiridiksyon yo pou ke yo pale avèk òganizatè evenman sa a. Nan objektif pou konvenk yo ke li p ap bon pou ke yo ale Kanaran pa rapò a reyalite ke nou konnen ki o nivo Kanaran. Gang ki ame avèk de fizi daso, donk li p ap bon pou ke yo ale. E etabli yon perimèt, yon dispozitif de sekirite pou anpeche yo rive Kanaran pa rapò ke nou konnen ke se yon zòn ki danjerez. Lapolis te fè tout sa l kapab pou te anpeche ke foul la rive a destinasyon l. Malerezman, foul la sibdivize an plizyè gwoup e yo kontoune dispozitif de sekirite ki etabli pa lapolis e ki vin debouche sou yon dram deplorab, malere pou peyi a. Dram sa a, kote ki fè nou anrejistre plizyè moun ki tiye pa bandi. Sou dram sa a, gen yon ankèt jidisyè ki ouvri nan nivo Direksyon Santral Polis Jidisyè pou idantifye e fikse responsablite tout moun ki enplike nan dram sa a. Kèlkeswa moun ki enplike ladan l, Leta ap asime responsablite l pou ke li aplike lalwa. An menm tan, lapolis ap kontinye operasyon yo nan zòn danjrez yo pou pèmèt ke popilasyon an, ofiramezi, retounen lakay li. M kapab Rasire popilasyon ke l gon fòs de polis k ap goumen tout kote. Aktyèlman, operasyon yo ap kontinye nan diferan pwen anndan peyi a. Nan zòn metwopolitèn nan, nan diferan katye e dan Latibonit an menm tan. Nou remèsye nou, manm laprès ki la avèk nou, e nou disponib e dispoze pou nou reponn kesyon laprès.